Bon, isi papa, lem djou sa. M degaje nou wè si nan fè tout bagay net. Ay kan ba yoy nan peyi sa la. Sou ap ton tout baze moun bay fè yon, ou shire. Oblige apren fè tout a fò net la. Ay koto wè la, sa la m day fè la 150 gout chak lem fè. De lem djou sa. Degaje m la, desan nan fè. M achete tondez la. Evidem m achete tondez la, m achete pour 700 pesos. Ben si m kontrole tan de fwa, m koupe cheve m deja a 150 pesos, m bakon m kop m dawal m tapè. Se de di la, on sa va yo. A mod nege m pa e gare. Wapwe la avèk lot ti mousou avèk sa deya la. E di map gadi koman deya e.
barrer comme ça, il va voir ici. On va finir de garer net. Va nan bol nou, va nan fè barre, fè koup, nou va nan barre sa. Nou meti, ye cheve an meti nan tèt nou. Meti ye cheve an desen je babyo. Nou a vezi. Nan fè vie mak nan tèt nou. Va nan barre sa ou nou. Descend nou bezon descend jeve. Ya de bon nou descend ni la, nou fin ap tout bagay. Ok. Moun ki dese paye 150 goudou, de ga yo, paye 150 goudou papa. Cheve sa aussi tellement poussé, son moment pour payer, le regarde un moment encore, ou être là, il a plein cheve. Tu vas compter combien de fois 150 goudou à payer.
Se vwe wap a. Wap kopren.